Touye tèt ou, touye tèt ou. Ya, m ap pale ak yon moun la. Ok. Bay chèf la nimewo pou ka pran foto voye bay chèf la. Chèf la. Ok. Son nèg w ap ban nou la, sa gen. Lapolis se gwo koz la, wi. Sa lòt gwo Obed, Obed. Pa bay nou non Obed la, li Pòtoprens. Bay nou non Obed la. Talè, fò ti kanpe. Klere mwen bout, klere figi m. E la, y ap remèt Obed nan komisarya Pòtay Sen Jozèf. Jason. E, polisye yo. Aktyèlman la, y ap antre avè l. Y ap antre avè l, jounalis yo gentan sou plas. Y ap antre avè l, chèf la fè l kanpe. Filme komisarya, filme komisarya. La, nou pa se komisarya de Pòtoprens pou nou ta bay li la. Komisarya de Pòtoprens, chèf la? Wi. E la gen envestigasyon. Chèf la mande pou y al komisarya de Pòtoprens avè l. Al komisarya de Pòtoprens avè l. E la gen envestigasyon. Mwen nèg la nan pòs la kòmandan. Li pa deside kenbe l, li di ke se komisarya de Pòtoprens pou y al avè l. Non, se diskisyon k ap fèt. Aktyèlman la, yo fè nou antre, pou yo fè yon swivi, yo pa vle. M ap rele yo. Bay, bay Sen Jozèf. Nan komisarya Sen Jozèf la. Aktyèlman la, yo mete nan kay la pou yo fè swit nesesè yo. Klere, klere byen. Non, yo pa deside, se pa yo mande ke pou yo ta transfere l imedya nan komisarya de Pòtoprens. L ap bon 10 21, l ap bon 10 21. Jiska prezan, nou pa konfime si se lapolis ki pral avè l, si se moun ki te mennen l ki pral avè l. Ansyen! Ansyen! Wi. Men nimewo! Google, Google. Ou ka ban m fon ti filme l tou piti pandan anndan? La, jan nou ka gade la, Obed ki kwoupi nan yon selil nan komisarya Pòtay Sen Jozèf, kote mesye yo ki te apreyande l, yo remèt li bay lapolis, malgre chèf de pòs la pa t vle resevwa l, li te di se nan komisarya de Pòtoprens pou yo mennen l, men nèg yo te di aske fò yo pran l, men pou le moman la li anndan, li chita, yo remèt li, e n ap fè moun yo wè ke yo remèt li jan yo te pran l lan. Ka fè ti kanpe. Ok. Fò wè. Wi, bay Sen Jozèf. Ansyen fèmen. Ah, ok. Pa bliye ou sou radyo Tele Inovasyon. Nou la pou n fè w viv kòman sa ye, nou prezan pou ou, pou nou fè w viv kòman sa ye nan dosye Obed Kiki, ke yo de yon krim, de kidnapin e de krim Evelyne Sincère ke yo te kidnape e ke yo te jwenn mouri e Delma 24 nan jou yo la, e akize a ki te gen avi de rechèch dèyè l. Lapolis te mete avi de rechèch dèyè Obed Kiki e pou kounye a la, li nan men lapolis, yo remèt li bay lapolis. E n ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki te la ansanm avè nou pou viv kòman sa ye. E se la n ap di w babay. E n ap di w babay Obed Kiki nan men lapolis.